M te fè pati seleksyon U15 lan. Premye match nou ak seleksyon an, se te, yo te mete ekip la nan yon otèl. M pa sonje non otèl la. Te gen youn nan jwè yo ki te soti Etazini ak manman l. Chanm li te bò kote pa Dadou an. Lè match la te fini epi manman an ak pitit la te fin ale, misye Dadou ban m kle kote chanm nan epi li mande m vin jwenn li ladan l. Men m pa t aksepte. Li te fini pa abandone wi, bay vag wi. Men depi lè sa a misye kòmanse entimide m. An prensip, depi se rezon karèm, ekip la konn al jwe. Yon lè m te rankontre ak ekip U17 la, nou te pase sejou a nan yon otèl. Prezidan Yves Jean Bas rele m nan telefòn epi l mande m vin kote l. Lè m rive, lè m rive li ban m yon pake kilòt. Mwen di l mèsi, epi lè moman an rive pou m ale, li ofri m pou m ret dòmi nan chanm li avè l. Li mande m rete avè l. Epi li rale m sou li, mwen pouse l. Epi li sot tonbe sou kabann nan. Depi lè sa a, se kòmsi m pa t egziste nan je pèsonn ankò. Mwen te nan dènye ane mwen ta pral konpoze. Mwen rele misye Dadou, mwen mande l ki lòt etap ki t ap genyen apre sa poutèt mwen te pase. Li di m li pa t gen kontra inivèsitè avè m. Mwen mande l èske mwen mèt enskri nan yon kou anglè, ke mwen t ap peye pou li mwen menm. Li di m depi m kontinye aji jan m ap aji a avè l, mwen p ap janm gen anyen. Lè m vin reyalize pa t gen lòt altènativ nan kan nou, e sitou m te vin malad, m deside al jwenn fanmi m. M te tou deside pa janm retounen ankò. Pèsonn pa t kontakte m pou mande m poukisa m te ale. M ta pral sanse reprann kontak ak Dadou aprè yon inivèsite te kontakte m pou yon bous detid. M kontakte li 2 fwa pou m mande l remèt mwen paspò m nan li te kenbe a, yon fason pou m te ka al mande viza etidyan. Malerezman, li pa t vle remèt li. Lè m wè sa, m pa fè ni de ni twa m al fè demand yon lòt paspò. M te rive pa jwenn li, men m pa t jwenn viza. Poutèt li, m pèdi chans al etidye lòt bò. M eseye plizyè demach pou m gade ki jan m te ka fè l jwenn mwen remèt mwen paspò a, men anyen pa t abouti. Lè m eseye ale nan medya, yo pa t ban m lapawòl paske yo pa t vle m sal imaj Dadou. Yves Jean Bart. Fanmi m te konseye m bay vag pou m pa t viktim on dezyèm fwa. Depi jou sa a, m pa janm pale de sa ankò. M kòmanse pale de sa lè m vin aprann ke gen enstitisyon tankou Kay Fanm ak FIFA Panel ki te anvi tande m. E enstitisyon sa yo te asire m m ap ka fè sa an sekirite epi an sekrè, san non m pa site. Se lè sa a m vin santi m lib pou m pale. Sa m anvi, se rejwenn paspò m epi santi m an sekirite. Si Dadou konnen m temwaye kont li, nenpòt bagay ka rive m, oswa fanmi m, paske l konnen ki kote l ka jwenn mwen. Sa pa ka ret konsa. Sa pa ka rete la. Sa pa ka rete la. Sa pa ka rete konsa. Sa pa ka rete la. Fòk sa sispann. Sa pa ka rete la. Fòk gen jijman. Fòk gen jijman. Fòk gen jijman. Pa fè silans. Pa fè silans. M p ap fè silans.